Bonjou, bonswa tout moun, se avèk yon gran plezi pou m salye chak grenn zanmi ki te sipòte m pou chanèl la te ka arive monetize. E m ap di nou yon gran mèsi pou èd nou. Mèsi paske nou chwazi mete yon animasyon anthouziasm nan kè m. Malgre se kounya travay la kòmanse, travay la poko fini. Monetizasyon pa vle di ke ou rive pou sa. M ap toujou bezwen èd nou. Donk, si w la pou la premye fwa, mwen swete w yon gran kòdyal byenveni. Ou lakay ou. Pòt la ouvri tankou yon pòt katredal pou ou. Ou sou chanèl Info Christ Prince CV. Si w poko abòne avèk chanèl la, tou pwofite peze ti bouton abòne a pou w ka resevwa tout videyo ke nou pral arive poste sou chanèl la. Jodi a, mwen vin prezante ou 6 erè ou pa ta dwe fè pou chanèl ou ka arive monetize. Si w ta renmen konnen yo, swiv ti videyo a jiska lafen. Yon ti poz, n ap retounen aprè. Retounen aprè poz la, nou vin prezante ou 6 erè ou pa ta dwe fè pou chanèl ou ka arive monetize. Men avan tou, bon m ba ou yon ti esplikasyon. Kilè chanèl ou a ka monetize? Lè chanèl ou a ka monetize, se lè ou gen 1000 abòne epi ou gen 4000 è de vizyonman. Lè sa, w ap ka enskri pou patisipe nan pwogram monetizasyon YouTube la. Sa vle di ou ka enskri pou w fè lajan ak videyo yo. YouTube pa peye w ni pou 1000 abòne, ni pou 4000 è de vizyonman. Se lè ou monetize, lè moun kòmanse gade videyo yo, se lè sa w ap kòmanse wè ti santim moute tou piti tou piti. Ann antre nan sijè prensipal la byen rapid, 6 erè ou pa ta dwe fè pou chanèl ou arive monetize. Premye erè ou pa ta dwe fè pou chanèl ou ka monetize, ou dwe kreye kontni orijinal. Sa vle di pa telechaje videyo moun mete sou chanèl ou a. Si videyo gen dwa dotè YouTube ap ba ou anpil pwoblèm pou sa, chanèl ou a ka menm arive siprime menm. Dezyèm erè donk ou pa ta dwe fè, ou pa sipoze kreye plizyè kont Google avèk nimewo ke w ap monetize chanèl ou a. Sa vle di nimewo telefòn w ap monetize chanèl ou a, ou pa ta dwe kreye plizyè kont Gmail avèk li, paske lè YouTube al verifye l ap wè deja gen plizyè kont ki fèt sou menm nimewo telefòn sa, e sa ka bay anpil pwoblèm. Epi fò nimewo telefòn sa ou kreye chanèl ou a toujou disponib. Twazyèm erè nou pa ta dwe fè pou chanèl nou ka monetize, pa janm jwe videyo nou yo sou menm kont ke n ap monetize a. Sa vle di sou menm chanèl la n ap monetize a, nou pa ta dwe ap jwe videyo nou yo sou li. Katriyèm erè nou pa ta dwe fè pou chanèl nou ka arive monetize, chak kont n ap kreye pou nou jwe videyo nou, sa vle di chak kont Gmail n ap kreye pou nou ka jwe videyo nou yo sou playlist, toujou kreye yo avèk yon nimewo telefòn. Senkyèm erè nou pa ta dwe fè pou chanèl nou ka monetize, toujou chwazi yon kategori ki prale avèk sa w ap fè a. Dènye erè pou fini. Dènye erè, sa vle di sizyèm erè donk ou pa ta dwe fè pou chanèl ou ka arive monetize, pa janm woule videyo nou sou yon sèl kont. Sa vle di, lè n ap fè playlist, pa itilize yon sèl kont. Itilize plizyè kont donk pou nou ka jwe playlist nou yo pou YouTube pa ba nou pwoblèm. Mwen di nou mèsi paske nou t ap swiv ti videyo sa. N ap kwaze nan yon pwochen videyo.